Hello guys, kòman nou ye? Nou konnen se Gaby 25 k ap prezante nou MKP. Nan videyo jodi a, nou konnen se yon bagay espesyal li ye, m ap pote pou nou. Ok, nou vin pale w de 10 kote an Ayiti ou ta sipoze de Laferrière, nou konnen ki istwa ki genyen nan Sitadèl Laferrière. Se yonn nan premye kote an Ayiti ou dwe al vizite si w aletranje. Twazyèm bagay la ki se Katedral Notre Dame ki Ayiti nan vil Okap. Si ou ale Okap ou ta sipoze al konnen, oubyen si w aletranje ou vin vizite Ayiti ou sipoze konnen. Katriyèm bagay la guys ki se mache de fè Pòtoprens, nou tout ou ta sipoze konnen ki nan depatman Latibonit. Si w Ayiti tou ou ka toujou al fè yon ti vizit, al vizite Fò Jak. Sa vrèman enpòtan. Guys, uityèm kote.